Kijan nou ye guys, mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la, pa bliye pou nou kontinye abòne, pataje. Mwen pral montre nou jodi a kòman mwen menm mwen te prepare pou karantèn mwen an mezanmi. Antouka karantèn sa bare m san anyen nan frijidè m jan n ap gade a. Gade tout videyo a pou nou kapab wè tout bagay pou n pa rate anyen epi pataje l si ou te renmen l. An nou swiv. Guys, what's up, what's up, what's up? Men kòman sa ye pou mwen nan karantèn nan la. Jan n ap gade la, se nèj k ap tonbe. Nou konprann? Nèj ap tonbe. Nèj ap tonbe, mwen menm, mwen pral travay. So, menm lè w te tande te gen karantèn, pa t gen karantèn, so pa pou travay mwen an. Timoun, nou wè sitiyasyon vrèman konplike. Wi, sa se lè m ta ret lakay mwen, kouche sou kabann a pitit mwen l ap chofe a mari mwen la. So, m oblije la pou m al bay blan lè a, sa se travay mwen an. E a moun n ap travay, se pa gen kesyon menm jan a lòt travay ki kanpe. Gen kèk travay ki kanpe, but pa tout, paske pa mari m nan pa kanpe. So, li pa menm jan kòmsi ou ka pou m pa al travay, epi m vrèman riske paske nan travay mwen an, gen yon pwoblèm mas, nou pa ka jwenn mas. But mari m te pote kèk mas pou mwen. Pou lòt kot mwen an, e sa k fè nou wè m pa gen bagay lòt kot mwen anndan machin nan. Lòt kot ki gen tèt pou m mete sou sa. So, guys, se konsa sitiyasyon ye mwen la. Oh men, se konsa sitiyasyon ye pou mwen la, an karantèn nan. Sa se karantèn mwen la. Pas de quarantaine pour moi. Il y a de neige. Nèj wi k ap tonbe timoun. Wè, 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 wè vit machin mwen. Tou blanch. Oh, m pa ka pa al bay blan lè a, guys, kèlkeswa jan sa ye. Epi priye mwen timoun, mwen trè ekspoze. Paske avan yè la, gen kèk moun nan travay mwen an la ki gen tanperati. Tanperati yo ap elve. So, kòm jodi a, e pa nan kay sa m prale jodi a, jodi a se nan yon lòt, m oblije ap clean machin nan. Li pa gen twòp, twòp gwo snow bagay sa yo, m just clean li avèk wiper, e pa konsa yo rele bagay sa. Anglè sa toujou ap tiye mwen menm. Kote sa pou dèyè a? Sa bèl, m pa konn pou kiyès ki pou dèyè a non mwen menm. Gen krazòl mwen. Anmwey! Oh, m jwenn sa pou dèyè a, sa pou dèyè a la. M te gentan frikat la, paske m pa konnen kiyès ki te pou dèyè a, guys. So, kounya la, mwen pral ale, guys. Konprann, wè machin sa? Machin sa, se la pou derape l, ou mete l sou drive. Li vrèman diferan avèk lòt machin yo, paske sa se yon Mercedes. So, Mercedes yo gon pil bagay diferan ladan. Well, so, an fon ti avanse chèz mwen. Oh, mari m te monte machin nan jodi a. Sa e machin pa mari m nan, m ap kondwi la. Li ale ak pa m nan travay, m ale avèk pa l la, e konsa n fè l. Nou pa gen pwoblèm, e ti chouchou nou. Ti chouchou youn lòt. Nou soti a machin. Gade m bliye clean machin nan, mari, anyway, mari m vrèman pridan nan sans sa, m pa, paske dabitid lè m monte machin nan, m toujou clean up, jan m te fè avan yè la. M ap fè l lè m rive, anvan m desann machin nan, m gen hand sanitizer, m bliye pran wipes. M ap pran, m kwè te gen wipes la, wi, gen wipes, li te di m gen wipes nan machin nan. M ap chèche wipes lan pou m wè, pou m ka clean machin nan. Paske, menm lè e mari m li ye, but sa k pou di w li pa t fon ti neglijans li te manyen la avèk men l, san l pa t pase hand sanitizer a. M ranje sa yon ti jan pi, ay, m ka wè. So guys, se konsa. Se konsa bagay yo ye la, lari a vrèman sonm, wè nan travay mwen an, yo gentan ban m yon lèt, kòmsi pou m mache avèk lèt lan anlè, toujou sou mwen, si ke lapolis ta arete mwen, paske yo konnen yo mete yo tout moun an karantèn, tout moun yo di w pa sot deyò. Si ke yo ta kanpe mwen, pou mwen bay lèt lan pou yo wè ke se anplwaye e tèl konpayi mwen ye. Sètadi ke se konsa sitiyasyon ye. Pou le moman la, snow ap tonbe, e lapli, ban m montre nou, anpil snow la, lapli ap tonbe ansanm ak snow a. E sa k fè snow a pa ko twò twò gwo nèg. Ou konprann men nou wè jan lari a ye la, tou blanch. Se konsa sitiyasyon an ye, guys. Se konsa sitiyasyon an ye la bò kote pa mwen. So, nou vrèman pridan e mwen vrèman enkyè paske lè w tande gen lapli, snow konsa, viris yo ogmante plis. Ou konprann? Pwopagasyon viris lan, li ogmante, li pwopaje plis. Well, mezanmi m yo, tout zanmi mwen yo, kijan nou ye, kijan nou ye? So, jodi a m ap pataje yon ti enfòmasyon, se enfòmasyon pa m li ye. M toujou ap pataje lòt enfòmasyon lòt moun ansanm avè nou, konprann lòt atis yo. But jodi a, mwen te vle pataje ti enfòmasyon pa m pou mwen di nou kijan sa ye de kote pa mwen avèk kesyon karantèn sa. Jan n ap gade nan bwat la la, se te nan vandredi lè ke gouvènman te fin pale nan semèn avan vandredi m kwè, li te di ke anpil makèt ka fèmen pou moun yo chèche met manje lakay yo. Mwen pa t konn sa. Lè mari m te di m sa nan vandredi maten, epi m di mari m, ebyen al gade sa w jwenn nan makèt la. Epi lè l t ale, mezanmi, men sa l jwenn, prèske makèt, tout makèt vid bò isit lan, pa gen anyen. Se yon gwo katastwòf, wi. Pa gen anyen nan makèt, pa gen paper towel, pa gen an toilet paper, ou pa ka jwenn sa yo nan makèt, tout makèt empty. So, jan n ap gade nan bwat la la, se de twa grenn bagay mari m jwenn. So, nou te gentan gen bagay ki te lakay nou kwè yon semèn oubyen 2 semèn avan bagay la t ap pale, t ap fè gwo ravaj konsa. Yo te jwenn li nan Etazini deja, men li pa t ko anvayi Etazini. Mari m te gentan al Boston, te fè makèt Boston. So, se sa k sove nou, ki fè nou ka gen lòt bagay pou nou manje. Men sinon, sa n ap gade nan bwat la la, mezanmi, nou, lafen t ap tiye nou. So, e m gen enpresyon bagay sa pral fè yon gwo, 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 gwo katastwòf, pral bay yon gwo pwoblèm nan peyi a, dans le monde entier, paske moun p ap ka jwenn manje pou yo manje, paske gen moun ki bote pifò bagay met lakay. Wè jan n ap gade la, m pa konn bwè soda lakay mwen, but mari m oblije achte sa l jwenn yo, men de ji, e ti ji sa yo l jwenn, men l oblije achte yo, l achte soda tou pou nou kapab mete sou sa yo pou n ka jwenn bagay pou n bwè. Nou konprann? Ti bagay sa yo l jwenn, sa vle di, men sa l jwenn yo, mezanmi, men sa l jwenn yo. Ou wè bidon te sa m montre nou an, li pa menm gen kouvèti menm. So, men mari m oblije pran l paske pa gen ji, pa gen anyen nan makèt, ti espageti sa yo, se sa li jwenn. Ok, sa se bagay pou lave, ou wè savon likid pou lave, bagay sa yo pou fè rad yo santi bon, tout sa. E bagay pou pase mòp, Clorox, paske pa bliye nou bezwen Clorox lakay nou pou nou flite, achte spray ki gen Clorox, ou wè Lysol, ou wè sa m di w, Lysol la vrèman ap ede, paske gen yon spray Lysol ki gen, ki tiye kowonaviris lan, tout sa. So, achte li. So, jan n ap gade la, sa se ti pen nou jwenn, nou pral mete yo nan frijidè. M ap wè nan frijidè, mari m pa t menm jwenn fwi avèk vyann, timoun. M sezi wè bagay sa. Sa wè k nan frijidè m, se sa m te gentan genyen kèlke jou de sela m te gentan genyen yo, wè. Sa vle di nou pa t gentan genyen achte twòp bagay sa, se bagay ki te nan bagay mwen deja. So, sa nou vin achte se pen yo, m ap mete nan frijidè a la, m ap konsève yo nan frizè a pou l kapab rete, pou l kapab rete yon ti jan glase, friz, ou konprann? Petèt pou lè m bezwen, m ap nik pran yo epi mwen chofe yo, m manje yo. Men si e pa sa, lafen ap tiye nou. So, mwen, nou pa jwenn vyann. Nou te vin jwenn vyann aprè, nou te vin jwenn 3 plato vyann aprè, men e 3 plato sèlman, nou pa t jwenn twòp vyann. But m pa tèlman enterese a vyann nan tou, paske vyann nan tou nan moman sa la, m pa ankouraje moun manje vyann, al achte vyann nan makèt, paske ou pa janm konnen si yo pa an kontak deja avèk moun ki enfekte tou sa. So fòk nou vrèman pridan, ok, be careful nan ka sa. So wè, nou wè wipes lan, mwen menm m pral netwaye, mwen pral netwaye pòt la pou nou netwaye manch pòt nou, pòt kle nou, tou sa. Depi se kote moun manyen, fòk gen wipes sa pou nou clean, ok? Pou nou make sure ke tout bagay anfòm, tout bagay clean. So wè ze an la, menm ze a m lave l, timoun, paske ou pa konn ki valè moun ki te manyen katon ze a deja. Anvan m rinse l la, m te gentan lave l avèk savon, e sa fè m nan pran kim nan bay sa. M ap lave bannann nan tou. M pral lave bannann nan byen lave. Apre sa, m ap koupe tèt li. Lè m fin koupe tèt li, m ap mete M pral mete yo nan frijidè pou kapab konsève pou kèlke, kòmsi kèlke jou. Jiska prezan m ap pale avè w la, m gen nan frijidè m toujou. Sa vle di ke fò se konsa pou nou fè, pou nou, si nou gen bagay nou achte ki ka konsève nan frizè, mete yo nan frizè. Sa mwen renmen depi w koupe tèt bannann nan, ou mete l nan frijidè w, l ap konsève pou kèlke jou. Mwen mwen still gen nan frijidè m la, mwen kwit ladan l deja, gen rès ki rete, so l ap ban m yon bon tan. Bannann nan ka ba w yon 2, 3 semèn nan frijidè a, e li p ap nwa, non li p ap nwa. Nou pa bezwen pè. Sa kounye a la, sa se bagay mwen t achte, mari m t achte lè l t al Boston an. M gen diri, m gen pwa, m gen ble, m gen lwil, m gen nenpòt 2 galon lwil. So, guys, se konsa bagay la ye mwen, m gen yon ti bout sak mayi moulen tou. Wi zanmi m yo, jan n wè la, sa se mayi moulen an ki nan sak sa. So, m pa tèlman itilize l, e sa k fè li toujou la anpil. E te yon gwo sak mayi moulen tou, li te gwo nèg wi. So, men mwen gen kanèl, fò nou gen kanèl lakay nou tou, mete kanèl lakay nou si n pa gen chèche sèl tou, mwen gen sèl tou, menm lè m pa montre tout lòt, m gen lòt e bagay ki gen epis, sa se kowosòl mwen, ji kowosòl nou wè ki nan ti bagay sachè vè la. So, sa se konsa m koupe tèt bannann yo. M espere tout konsèy sa yo ta itil nou, mete bagay lakay nou an ka ke sa ta vini pi grav, ok. Yo tou bande m la, m pa konnen, m pa konn kòman sa ye mwen menm tou branche. M pa kwè yo pral vin di m retire l. Sa se spray mari m. An m spray volan. Chaje wi. Li gen tout bagay li nan machin sa la. Bon m clean li la guys. M pral clean menm kounya. M gen sanitizer tou. M ale guys, n ap wè ankò nan yon lòt bèl videyo. Pa bliye abòne. Pa bliye abòne avèk chanèl la, bay videyo sa yon like, pataje l a tout moun. Se konsa sa ye mwen. Mwen menm se nan travay m prale jan nou wè la. M pral la. E pa maladi a m gen non, m konnen n al kouri bri gaye di m gen maladi a, m konnen nou m pa gen maladi a. So m vin nan travay, se a moun m ap travay, se nòmal m pwoteje tèt mwen, se swen moun m ap pran, yo pa gen mas nan travay la, m oblije mache a mas pa m. Y ap chèche mas tout kote la nan lemonn yo pa ka jwenn mas, tout mas fini. So m oblije mache avèk mas pa m, okontrè mari m ki pot sa ban mwen pou m pwoteje tèt mwen. So e sa k fè m gen mas sa. E pa maladi a m gen non, m konnen non, n al di pran videyo m al di yo m gen maladi a, m konnen nou, m ap tann nou. Bye bye tout moun, m renmen nou, asepte Jezi paske nou pa konnen monn sa kote l ap rive e kisa k pral pase. Bye bye. Ooh, li vin frèt wi, li frèt anpil. Oh Bondye papa, bon m retire kò m pou maladi a pa rive sou mwen tande. Oh timoun, maladi deyò nou ap tonbe, nou pa konprann. Epi l frèt, li frèt, m vin pran manje m, m vin pran manje m nan machin nan pou m manje. Men ni, e sak America. Nou ap tonbe maladi deyò. Banm montre n pyebwa yo nou wè. Pyebwa yo tou blanch lan. Tou blanch. Oh, m te vin pran manje. Pou m manje. Oh, wè, men bwat la. M pral chofe manje m kounya pou m manje timoun. Li frèt, m ale, woy, woy, woy. Li frèt timoun, li frèt. Ouh. Sa vle di mas mwen la, mwen m byen maske la. Mouche kowona p ap wè m.